Gaspiye pitit mwen an mal. Si m konnen m te gen yon maladi, pitit mwen, èske se yon mal li ye mwen? Gaspiye sa. Poukisa w fè sa? Poukisa w retire lavi l konsa? Vakabon an touye l, menm lang li e sot deyò. Pitit mwen, tankou yon vye chyen, tankou yon vye. Wi, wi, yo ba l piki pou l ka pa gen lapawòl. Li t ap tann solèy kouche e pou l al jete l. Men yo peze l. Paske w wè lè ou pa konnen. Vakabon e gaspiye sa. Gaspiye. Mwen menm ki manman pitit la, m ap viv a manman l la pa pale nou 3 ki t ap viv nan kay la, si gon bagay pou di fòk mwen ta konnen. Pa gen Èske nou sezi dcpj deja nan kad dosye sa? Wi, m al dcpj. M al pakè, m al dcpj deja. Gen kèk rimè ki di ke pitit ou an se retire yo t ap retire pitit pou li. Ah! Lèzon di. Pa di konsa. Bon m di w pawòl konsa k pase. Lè yon fè pase, ou wè sou rezo a la, ou wè tout moun se manman pitit. Se mwen menm, pitit mwen t ap viv avè m. Se mwen k leve pitit mwen, se mwen ki edike pitit mwen, mwen k konn ki edikasyon m bay pitit mwen. Ou wè konn sa k pase wè mwen menm? Gen de kote m pa t rive, gen edikasyon m pa t resevwa mwen menm nan, m fè kou m konnen. Lè ou la fason m bay pitit mwen li, demen si Dye vle, wout mwen te pase a pou pitit mwen pa pase ladan l. Pase mwen menm m te goumen anpil, demen si Dye vle pou pitit mwen te gen yon demen meyè. Ok, m pa t goumen pou sa. Mwen malerèz, imajine w, m konn kite kay mwen, m al dòmi leve kay moun. Gade non, yon malerèz tankou m. Pran pitit mwen, pitit mwen fè de premyè ane jiska filo chez les sœurs. Ok, mwen menm m pa t fè, yo paran m pa t fè tout bagay sa pou mwen, men mwen menm mwen fè l pou pitit mwen. Pou demen si Dye ve, si m ta chita yon kote pou m pitit mwen, si l t ap travay, si l gen santiman, menm yon bout pen m t ap jwenn pou m manje. Kote telefòn viktim nan? Li nan dcpj. Nan dcpj. Men avan nou pa t gen chans verifye? Avan non, avan telefòn nan te nan men, kòman jij sa rele ankò? Jij Evens? Li te nan men. Li te nan men yon jij. Li te nan men yon jij, m pa bezwen di. Nou pa t gen chans rantre nan mesaj pou nou te wè si l te gen yon kèlkonk randevou Non, m te gen kle, m pa t gen kle a. M pa t gen kle telefòn nan. M pa t rantre nan mesaj, m pa t gen kle. Men kisa jenòm lan menm eksplike nou? Li poko pale ansanm avèk nou? Oh! Li an koma toujou? M pa konnen, m tande l an koma, m pa konnen si se yon koma atifisyèl, si se yon koma. Pa gen youn nan pwòch viktim nan ki wè jenòm sa ki nan koma? An koma? Jenòm nan k tande l an koma. Yo pa t kite paran yo antre nan lopital la. Pa gen, yo pa kite pèsòn moun al wè jenòm nan. Lopital la se menm fanmi, se yo menm fanmi jenòm. Lopital la e lopital Doktè Dorlis la m ap di w lan, e nan lopital la li ye. E nan lopital la jenòm nan ye wi. E yo di se kouzen jenòm nan. Èske w ka sètifye sa? Wi! Bon l siyen menm jan avè l vre. Non, raple nou non konplè jenòm sa. Wendy Dorlis. E doktè a li menm se? Doktè Mackendy Dorlis. Wisner Dorlis. Mèsi anpil.